Anpil moun p ap dakò nan detay sa a, men se levanjil, nou oblije detaye l nan Korentyen 7 la. Sa k pase nan Korentyen 7? Lè apot Pòl kanpe l di, il n'est pas bon pour l'homme de toucher de femme. Sa se yon gwo pwoblèm li ye. Lè apot Pòl mete an gad pou lòm pa touche de fanm, sinon ke jiskaske l marye, a gen anpil moun ki trè mal kanpe devan vèsè sa a. Kòman yo trè mal kanpe? Labib rekonèt fiyanse. E jodi a nou santi afè renmen mennaj sa a, se pa de dega l fè. E lè nou etidye mekanism de renmen, mekanism de mennaj, sa l ye menm? Mennaj, renmen, se yon gagòt. Lè nou etidye mekanism de renmen mennaj la, nou santi mennaj renmen fè legliz soufri. Kòman mennaj renmen fè legliz soufri? Paske mennaj renmen, li fè anpil jèn demwazèl rete rès. Paske lè moun nan renmen, lè l gen mennaj, tout moun konnen nan yon langaj vèbal, mennaj se karese, se banboche. E tout karese, tout banboche, chak mennaj yon jèn fi fè, mennaj la kraze, se yon gam li pèdi. Lè n ap gade, anpil moun konnen nan renmen, nan mennaj, se karese, se sa ki fòs mennaj la. E poutan karese a, se yon epwizman li ye. Paske nan pede karese, nan pede banboche, jèn fi a vin dezyèm men. N ap di sa aswè a, a chak renmen, a chak mennaj, yon jèn fi pase e mennaj la kraze, li pèdi yon pwen. E fin jwenn jodi a, avèk yon bann mezon san manman, san papa, pa gen defans nan mezon sa a. Se jèn demwazèl sa, se li ki chèf tèt li. Li pa gen yon matant ki pou gade moun nan mal. Li pa gen yon tonton move jan ki pou di l ki li rantre twò ta. Peyi a savann. E vin jwenn gen kèk nèg, lè l parèt, lè l gade l wè mezon an san defans. Li ratibwaze. Anpil jèn fi byen abiye, se vre. Bèl rad sou yo, se vre. Men yo tèlman banboche, yo tèlman jwi, yo vin dezyèm men. Anpil, anpil len, anpil reyon, anpil chalis, men dezyèm men. Anpil sprey, anpil twal len, anpil kachmir, anpil bèl tisi byen abiye bay nan dray, men dezyèm men. E sa k fè n oblije peze nòt sa a, se pou jèn fi yo sispann renmen. Men ou gon kesyon ou ta poze m. Ou ta di m, frè m, pou m sispann renmen, ou konnen lachè fèb. Lachè fèb se vre, men nan klinik kay Bondye yo bay piki pou lachè. Nan klinik kay Bondye gen piki pou anestezi lachè. Twòp gagòt, twòp banbòch, twòp gaspiyaj. Petèt dans la ville du Cap-Haïtien, gon bagay m pral di la n ka pa konprann li, men Sen Michèl n ap konprann li, Gwo Mòn n ap konprann li. Kote moun woule kann pou fè siwo, lè kann nan fin woule, sa k rete a l pa kann ankò, l bagas. Sa vle di depi kann nan fin woule, sa k rete a se ma. Jodi a gen anpil moun k ap mache nan lari, ou mèt wè l byen bèl, byen abiye, ma, bagas. Eleman an fin souse, eleman an fin banboche, eleman an fin jwi, li lage pitit moun yo bagas, li lage l dezyèm men, e nou menm nou kanpe aswè a pou n mande gras. Gen de machin ki tèlman fè vye wout, gen de machin ki tèlman monte mòn, Gen de machin ki tèlman mache nan wòch, machin nan fini, li mèt byen bèl, li fini, li pa gen motè. E li lè pou jèn demwazèl yo, pou jèn demwazèl yo kale je yo. Gen de nèg ki renmen avè w, se jwi l vin jwi. Se de chout li vin bay. Paske l konnen balon sa a, tout jwè ap vin bay de chout. Alò li menm li vin bay de chout tou. Li rale balon li, li pouse balon li, li pase l ba jwè sa a, li rale balon li, li pouse l ba jwè sa a. E pandan balon sa ap choute, afòs de choute, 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 balon an vin bobo, balon an vin pèdi lè.